yo voye w lekòl. M pa dakò lè yo di m ke se kote gen moun ki pi konn li a, ki plis konn li, paske ou pa ka konsidere yon popilasyon ki gen 300 moun a yon lòt ki gen 5000 moun. Rapò la ap inapwopriye. P ap gen rapò. Men yo di ke Lavale se kote tout fanmi an te dakò ke depi timoun nan piti, se pou l al lekòl. Yo respekte le droit à l'éducation. E sa k fè, lè m pase konn yon timoun Lavale, m wè l ape, li pa konn pou l di moun bonjou, sa etone m. Paske dans le temps, yo te konn prèske di moun Lavale yo twò sousou, tèlman yo te respektye, yo te gen respè youn pou lòt. Men tribinal Lavale, te gen yon seri dane, m t ap fè rechèch pou Nasyonzini. Se kote te gen plis, mwens ka wi, kote moun vin nan tribinal. Paske yo te konn rezoud pwoblèm yo antre yo menm. Se kote ou te konn jwenn moun vann tè mwens. Paske tè yo te rete de fanmi an fanmi, de jenerasyon an jenerasyon. A men se sa k fè jodi a, nou menm timoun, ti gason, ti fi, ti jenn fi, ti jenn gason ki nan Lavale, se pou nou kòmanse retravay pou ke kilti sa a pa disparèt. Paske Pascal prale avan m, paske mwen m poko prale. Bon, sa m ye la a? A men li pi pre! Li pi pre!